Vraiment, t'es sûre tu es haïtienne? Oui. Attends, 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 attends. Allô? Yo. Non, non, ban m yon ti tan pou m ka fin pale avèk yon moun, m ap rele w talè. Yeah, ban m yon ti tan. Non, ban m yon ti tan silvouplè. Pa pale, pa pran l. Sa w wè a, ou pa bezwen pran l. E pa vre. Yeah, m ap rele w talè, lè m fini. Ou mèt pran kòb la. Ou mèt pran l. Ban m yon ti tan. Vrèman w se yon Ayisyèn? Ou si w se yon Ayisyèn? Ou si w se yon Ayisyèn? Ou gen prèv? Ou ka montre m? Ou ka pwouve m ke w se yon Ayisyèn? Kreyòl la pa prèv. Kreyòl la pa sèlman prèv. Gen lòt nasyon ki pale kreyòl. M vle yon lòt prèv ankò. M ta renmen w fè yon bagay ke Ayisyen renmen fè. Please. Les gars, li pa sanble Ayisyen. M pa gen prèv. M gentan wè li. M gentan wè prèv la. M gentan wè li. Anmwey! Woy! Bondye! M ap mouri! Aw! Ew! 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 So, kounye a, kesyon m vle poze w, kibò w ap viv, cheri? Kibò w ap viv? Ozetazini. Etazini, men ki zòn w ap viv Etazini? Dakota di Nò. Ok. Mwen menm, mwen se Ayisyen, e m pral fè yon ti pale w de mwen. Mwen se yon Ayisyen, m ap travay nan kominote ayisyèn nan. Mwen se yon jèn, mwen se yon streamer. Mwen stream nan TikTok, nan Facebook, nan Instagram. Foulay foulayèz yo! Depi m fè erè, di m wi. Mèt cho yo. E mwen se yon streamer. Sa se Rodriguez ki la avèk mwen, m se yon streamer. E m ap viv Washington DC. Donk, men m gen studio mwen Mexico, m gen studio m Dubai, m gen studio yon pakèt kote. Mwen se yon jèn antreprenè, mwen gen biznis mwen. Mwen fè biznis an liy. Nan bio TikTok mwen, ou ka wè biznis sa m fè. E m vann mayo foulay la an liy, bat bouch ou gason. E m mete link lan nan bio TikTok mwen, ou ka wè li. An ka ou ta renmen achte mayo foulay la tou. E mwen vann kay, mwen achte kay, mwen revann kay. Se sa yo mwen fè. Epi mwen apresye moun anpil nan vi a. Epi se sa mwen, se jan de bagay sa yo ke m fè. Donk, waw, moun y ap rele m anpil. Bro, ban m yon ti tan. Lè m ap pale avèk Ayisyèn, sispann rele m silvouplè. Si w ap pran kòb la, pran l. Ou mèt pran 20 000 dola, sa pa anyen. Wè, donk, eskize m, m pa renmen lè w, m renmen lè w, sorry. Donk, w ap pale avèk yon moun ki ka chanje lavi w demen. Ki ka chanje direksyon vi w, ki ka retire w yon kote ou pa ta panse. Ban mwen prèv mwen se Ayisyen, ban mwen prèv. E prèv ke m se Ayisyen, m gen drapo a nan tèt mwen. Ayiti cheri nan tèt mwen. E gen 8 000, non m se yon Ayisyen, gen 8 000 moun bò kote w la, tout moun yo vrèman renmen w, yo vrèman apresye w nòmalman. Ou ka fè yon ti sispann pase sa nan vizaj ou paske m vrèman sansib pou vizaj ou. M pa vle ou blese vizaj ou silvouplè. Non, m pa blese non. M achte yo, m achte yo pou jodi a nan Shein, yo vini m ap teste yo pou yo bon. E vre, ok, ok. Men ou gentan gen bèl sousi, poukisa w ap pase bagay la? Pa pase bagay ladann please. Non, se pa makiyaj non, sa e pwòpte sousi. Ok. Èske bouch ou, jan m wè bouch ou a li natirèl konsa? Ya, bouch mwen natirèl, men m pral pase gwòs la. Pa kole l pou ekran. Si w kole l m ap ba w, m ap ba w wi. M ap ba w wi. Anpil, anpil moun ki bò kote m, anpil foulay foulay di m konsa w vrèman anfòm. E se pou la premyè fwa tou mwen pale avèk yon Ayisyèn nan live mwen. M poko janm pran Ayisyèn nan live mwen. Ou se premye Ayisyèn mwen, yeah, ou se premye Ayisyèn mwen pran nan live mwen. E mwen vrèman fyè pou m kwaze w. E m vrèman kontan pou m pale avè w tou. E ou konnen lè w fenk kwaze yon moun, gen anpil bagay ou pa ka pale avè l, paske ou poko konn moun nan ofon. Men w a eskize m si m ale yon ti jan rapid avèk ou. E se paske moun tankou w yo, lè nou kwaze moun tankou w, lè m kwaze fanm tankou w, m yon ti jan prese paske m twouve moun ki pa t janm pale avè w yo di w sa m t ap di w yo, sa m pral di w yo, yo te fè anpil erè. Ou wè sa m di w la? Yeah, yeah, yeah. Tankou, ba w chans pou w pale avè m. M pa t ap janm ba w chans pou w pale a yon lòt nèg aprè m. Ou konprann mwen? Yeah, ou ka fè yon ti kanpe lejèman pou m fè yon ti admire w tou piti silvouplè, sa p ap deranje w? M ka wè w, m ka wè w konplètman please. M pa ka, please, m ka wè w konplètman. Ou ka fè yon ti vire tou piti pou nou silvouplè? Chita. Mwa, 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 mwa. E de chantè pale. Mwa, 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 mwa. Ey! W ap rèd. Ey! W ap rèd. Anmwey!